E kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, tout fanatik Zero Tolerans, tout fanatik Franco Love Federo, e tout fanatik Mechanste, e tout fanatik rap kreyòl, e tout fanatik mizik ayisyèn an jeneral. E jodi a m vin fè yon ti videyo pou m jis fè yon ti pale de Franco Love, Mechanste, tweet, kisa ki di, ki rezon, tou sa. E mwen menm m se yon nèg ki gen anpil, anpil, anpil estim pou Mechanste. E misye fè pati de youn nan pi gran rapè ayisyen genyen. So, nou konnen m pa nèg ki pral eseye di yon bagay pou m fè moun plezi. E m pa janm p ap di Mechanste se yon rapè ki fò. Se sa k fè, anpil moun gen dwa pale de mwen sou entènèt pou wè m pa chwazi reponn yo. La a se de moun petèt ki pa twò enterese m. Men lè yon nèg tankou Mechanste pale, yon gran rapè, yon nèg m ap di l de fas, devan kou dèyè ke jan m renmen l kòm rapè, si l fè yon pòs, e si l fè yon tweet, li enpòtan pou m fè yon ti pale de sa. E Mechanste se yon rapè ki rèd anpil, e se yon nèg m bay anpil respè. So, jodi an, li fè, m leve maten an, m jwenn tweet lan, tweet yo, m just wè Mechanste se frè m, Mechanste se atis e ke m renmen anpil, li rele m, m rele l. Tousuit m rele l nan telefòn, m di l, o zanmi, sa ki gen la frè m? Paske mwen a Mechanste, nou pale prèske chak jou. So, Mechanste e rele m dènyèman nan video call, li te ka yon zanmi Santiago, nou pale, nou bay blag, nou trip ansanm. Epi dènyèman misye tèks mwen, misye di m kote mwen rete Sendomeng nan, mwen vrèman bèl, brother pa m, so kijan m ka abite la, konbyen kòb, konbyen, m bay misye tout enfòmasyon, m di misye l ka vini, epi n ap fè jwenn avèk avoka, yon seri de bagay ap fèt. Kidonk, mwen avèk Mechanste, nou gen relasyon, nou pale antanke atis ak atis, youn konn lòt, nou gen yon eksperyans ansanm. So si nèg la fè yon tweet, e fò m ka di, Mechanste sèlman pa tèks mwen lè l pral fè tweet lan. Men tout sa n ap fè nan zewo tolerans, nou ekri avan. Lè n ap pale de kesyon kay pou n rete a, nou ekri avan. Sèlman lè n ap fè tweet la, nou pa ekri. E bon, pa gen pwoblèm, se petèt yon chwa. La a, e Mechanste fache sèlman paske Gandhi te rele m nan yon live. Li di, Franco, m ap poze, m ap mete 10 rapè devan w. Nan 10 rapè sa yo, di m kiyès ou panse ki ka fè yon live online. Li di m, èske Kenny ka fè yon live online? Inèdtan, dezèdtan. M di, non, Kenny pa kapab. Èske Roody ka fè yon live online? M di, wi, Roody kapab. Èske Masta Precha ka fè l? Non. Èske Brital ka fè l? Non. Donk, se opinyon pa m. Misye mande m, èske Mechanste ka fè yon live online? M di, non, misye pa kapab. Opinyon pa m toujou. So, yo chwazi di m 10 non. Mwen di men moun mwen estime ki ka fè l, men moun mwen estime ki pa ka fè l. Donk, li rete yon opinyon. Poutèt sa sèlman, m jis di Mechanste pa ka fè yon live online. Misye fè 4 tweet pou l di yon pakèt bagay, but ke m toujou respekte. Si se te yon lòt moun ki te fè l, m pa t ap pale. Mechanste se youn nan rapè ke m renmen. Sa l di yo pa ka fè m pa renmen l ankò. Sa l di yo pa ka fè m di l pa fò ankò. Lè sa a m t ap fake. Tout moun ki konnen m konnen m se yon nèg ki reyèl. M ap rete renmen Mechanste kòm rapè. M ap rete di l fò, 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 anyen p ap sot nan sa. M respekte nèg ki gen talan. Mechanste, anpil respè pou ou brother. Ou rete nan kè m, ou rete fò ak tout estim, anyen pa chanje. Chak fwa m ap pale de rapè, m ap toujou site non w paske ou travèse etap la, ou pwouve ke ou kapab. M renmen w anpil brother. E rap kreyòl se nou, rap kreyòl se ou, se nou tout. An nou goumen pou nou mete l pi devan. Ap toujou gen anpil moun ki kontan. Ah, wè, ah, jan Franco di, jan Franco, yeah. Depi moun nan fake, li p ap renmen m. Paske m radikal, m ap di bagay la jan m santi l, m ap di sa m konnen. Anpil moun kontan. Men, ou konnen majorite moun ki kontan yo? Yo kontan paske se dezinyon. Yo kontan paske se joure. Yo kontan paske se pou destriksyon rap kreyòl. Ou konprann, si Mechanste te voye flè pou mwen, jan m ekri byen, jan m di, jan m dat, tout sa ou pa t ap ripòs ankenn kote. Mechanste frape, tout moun kontan, Franco Love pale anpil, Franco Love this, Franco Love that. Depi w fake, ou p ap renmen. E sa m te vle di, dezyèm pati a, m ap pale de Pimp News. Pimp News, yo, misye just fake. Poukisa? Nou sonje m te pale de misye nan Pi Lwen Ke Zye, ke jan l ap bòykote atis, jan l ap chache fè buzz, kraze moun. Depi lè sa, Pimp News pa poste m ankò. E m aksepte, m te di m pa vle l poste m tou. Pa gen pwoblèm. Sorry, mwen aksepte pou misye pa poste m e m dakò m rete nan liy mwen. Ou konn sa k fè m mal? Avanyè Costi J ekri Pimp News. Li di Pimp News, e m gon bèl mizik la wi men mwen m fè avèk Franco Love and Toby. M t ap renmen w poste l sou paj la pou mwen. Ede m avanse avèk mizik lan. Ou konn sa Pimp News reponn misye? Brother, depi yon bagay sèlman gen non Franco Love ki mansyone sou li, li pa pral sou paj mwen. M pa bezwen di w yon mizik. Depi non Franco ekri nan yon bagay, li pa pral sou Pimp News. Sa se yon chwa. E n aksepte l, se paj pa nèg la. Men, kounya a, Mechanste ap bif Franco Love. Mechanste di yon pakèt bagay de Franco Love. Non Franco Love ladan l. La a Pimp News ap poste l. Poukisa l poste l? Li poste l paske se pou destriksyon. Li poste l paske moun pral joure Franco Love. Li poste l paske se pou deziyon. Li poste l paske li bezwen moun, li bezwen kraze mouvman an. Tèt ansanm nan li pa ladan l. Si l te poste mizik Costi J a, li t ap poste l se yon bòn koz. Li p ap poste bòn koz. L ap poste pou moun joure, pou moun di betiz, pou moun pale Franco mal, pou moun pale Mechanste mal, moun ki renmen m ap pale Mechanste mal, moun ki renmen Mechanste ap pale mal. La a, Pimp News ap poste. Pimp News p ap poste mizik Costi J a, lefètke l gen Franco Love ladan l. Depi bagay la gen non Franco e sa l di Costi J, li p ap mansyone sou paj mwen an. Men sa a, fò l poste l, paske se la k gen joure, se la y ap detwi Franco, se la y ap di Franco awogan, se la y ap di Franco dis, Franco dat. Kit li te gen non Franco, sa a fò l poste, paske Pimp News li menm li la pou detwi. Li la pou l kraze, li pa la pou l fè tout moun dekouvri bonte ki gen chak grenn, chak kay grenn atis. Antouka, se byen domaj se konsa Pimp News ye. On nèg konsa, w ap still toujou pa bezwen poste m, pòs ou pa vle di anyen pou mwen. Ou la pou detwi, ou pa la pou konstwi. Ou refize Costi J paske Franco sou mizik la. Men ou pa refize tweet Mechanste a paske se detwi l ap detwi. Se joure l ap joure. Se zigzani l ap mete. Anpil respè. Anpil respè. Anpil respè. Pimp News, anpil respè. M ap gade w ankò, anpil respè. Met granmoun sou ou. Ok! Donk, mwen menm m pa gen anpil bagay pou m di. E mwen renmen nou tout. Mechanste, respè pou ou frè m. Sa sèlman Mechanste te dwe fè pou mwen. Lè yo te poze m kesyon, èske Mechanste ka fè yon live online lan? M te di non an. Mechanste pa t bezwen joure. Ou pa t bezwen fè tout tweet sa yo frè m. M te di non, ebyen anonse yon live, fè yon live, inèdtan, dezèdtan, kraze l, epi demen maten fè yon tweet. Di Franco men sa w te di m pa t ka fè a tande, fèmen bouch ou. Li t ap pi bèl, li t ap pi senp, li t ap pi pwofesyonèl. Olye ke w joure frè a, yon nèg ki si apresye w, yon nèg ki kwè nan talan w, nou pale chak jou, nou se zanmi, nou se frè, plis ke 15, 17 an zanmi. Ou sèlman pa ekri m lè w pral fè tweet la, men w ekri m chak lòt fwa yo. Enben frè m, m rete renmen w, ou rete rapè pa m, tout moun, fanatik rap kreyòl, fanatik Mechanste, fanatik Zewo Tolerans, randevou a 14 jen, Mechanste, Toby ap fè yon live online, ann al sipòte rap kreyòl, ide dezinyon, ide batay la, pa kite Pimp News mete l nan tèt nou, nou plis ke sa. Ide divizyon an, pa kite yo mete l nan tèt nou, nou plis ke sa. Sa Fantom fè a, li leve rap kreyòl byen wo. Toby X fè pa l pou rap kreyòl, 14 jen. Toby, Mechans-T, rap kreyòl devan, e pèsòn pa ka kraze sa. M renmen nou tout, m renmen w Mechans-T, m renmen rap kreyòl, zewo tolerans, m renmen nou anpil. Tèt ansanm nan, tèt ansanm nan, tèt ansanm nan. Pa kite moun kraze l. Yeah, tout sa w di yo, yo blesan. Men m rete mwen menm, m rete pou ou ak tout respè ke m gen pou ou, anyen p ap chanje. Mechans-T, rapè pa m. I love you brother. Kontinye fè sa w ap fè a. 14 jen, live online, Toby, Mechans-T, rap kreyòl devan. Mèsi.